Le pèp, kijan nou ye? Se Woody. Jodi a nou pral fè yon ti koze sou 2 tip de moun ki egziste pami nou. Etan done ke ni mwen menm ni ou menm se Ayisyen nou ye e se kreyòl n ap pale, nou pral di 2 tip de moun ki egziste nan kominote ayisyèn nan. Nan moman sa a, mwen panse li trè enpòtan pou nou pale de sa, paske mwen santi ke Ayiti nan yon kafou, kote ke nou gen opòtinite pou nou dekole, pou nou fè yon lòt wout avèk pwòp tèt nou kòm Ayisyen, lè fini tou avèk peyi a. Men, 2 tip de moun sa yo ke nou pral pale de yo a, gen yonn ki ka ede nou fè wout la, gen yonn se pa fòt li, se konsa l ye, se stil de moun sa ke li ye, e nenpòt jan w fè l, nenpòt jan w vire l, se kraze l konnen, se detwi l konnen, e l ap jis fè sa l konn fè a. Ok. Genyen 2 tip de moun nan mond lan. Mwen anvi di l an anglè, apre sa m ap tradui, paske lè m fè l konsa li pi fasil. In life, there are two types of people, the bees and the rattlesnakes. Nan lavi a gen 2 tip de moun. Myèl avèk rattlesnakes. Rattlesnakes nan kontèks kreyòl ke m ap pale a, n ap rele l koulèv oubyen n ap rele l sèpan. Men se pa nenpòt koulèv non. Se koulèv oubyen sèpan ki venime a. Sa di koulèv ki anpwazone a. Koulèv depi w wè l mòde w, si w pa genyen yon kote pou w kouri ale pou w retire venen sa a ke l pike w avè l la, se jis al kouche yon kote tann lanmò w. Ok? 2 tip de moun. Myèl la avèk koulèv la. Mwen pa ka pale de sa san m pa di ki kote m te tande l pou la premyè fwa. Se te René Godefroy, yon zanmi, yon motivational speaker, moun k ap mache, k ap motive moun, yon Ayisyen, ki te pale m de sa yon lè. Mwen kwè ke li ekri yon liv ki baze sou sa, liv la nan Amazon, e li posib ke m mete enfòmasyon sa yo nan deskripsyon an. Poukisa nou pale de 2 tip de moun sa yo antanke koulèv avèk myèl? Se paske myèl la, depi myèl la leve pou jiskaske myèl la al repoze li, se siwo l ap fè. Èske w konprann? Depi myèl la leve, li vole, l al poze sou flè, l al kolekte polèn, epi li retounen nan beehive lan, ki se gato a, gato myèl la se beehive, li retounen, l al manifaktire siwo, siwo myèl. E nou tout konnen sa siwo myèl fè. Sa di se siwo l konn fè. Depi w bò kote myèl la, w ap bwè siwo. Men ou wè koulèv ki gen venen ladan l lan, oubyen n ap di sèpan an, depi sèpan an leve, se yon sèl bagay li gen pou l manifaktire, se pwazon ki pi deadly an, sa di pwazon ki pi mechan an, pwazon ki pi pwazon ki pi potent. Kijan w di potent? Pwazon ki pi anraje a. Depi lè koulèv la leve, tandans li se pou l ka fè pwazon ki pi move a, ki pi anraje a. Dekwa kote l kontre avè w, annik plop, li flanke w yon kout dan, epi li anpwazone w. Se 2 moun nan sosyete a, nan sosyete ayisyèn nan, ki egzakteman jan w wè m di w la. Nan moman sa la, ke m ap fè videyo sa, se yon moman kote ke tout moun nan peyi a pale de Ariana. Men, Pami tout moun sa yo, genyen Miel k ap pale de Ariana. Epi menm jan tou, genyen Sèpan k ap pale de Ariana. Ban m elabore yon ti kras sou dosye Miel la avèk Sèpan an nan kad mond ayisyen ke n ap viv ladan l lan. Donk, si n ta konpare Miel la avèk sèpan an nan milye ayisyen an, nou te ka di ke Miel la se yon moun ki wè tout sa k pozitif nan tout sa l ap fè. Li wè pozitif nan tout moun li rankontre. Epi sèpan an, nenpòt sa w fè devan l, ou pa bezwen okipe w, l ap pale w mal kanmenm. Mwen p ap pale de sèpan an antanke moun ki kritike pou ede. Yon moun ki kritike pou l ede w avanse, m p ap di ke sa se yon sèpan. Lè m pale de sèpan, m ap pale de moun ki viv sèlman nan negativite. Konbyen Ayisyen ou konnen konsa? Konbyen moun ki bò kote w ou konnen konsa? Tout sa k sot nan bouch li, se pwazon. Ok? Li pa ka ba w ankourajman. Li pa ka di anyen de bon lè w ap fè yon bagay. Paske premye sa l al gade, se kijan pou l manifaktire pwazon an pou l ka detwi lavi w, pou l dekouraje w, pou l dewoute w nan sa ke w gen entansyon fè a. Donk, kisa myèl la reprezante? Myèl la reprezante moun k ap travay yo. Myèl la reprezante moun k ap konstwi. Myèl la fè siwo myèl. Myèl la se moun k ap fè tout efò l pou l ka fè yon bagay pozitif pou Ayiti. Myèl la se moun k ap montre bèlte peyi a. Myèl la se moun k ap fè biznis, m ka di onèt. Myèl la se moun k ap fè mizik. M ap pale w mizik pozitif ki pou pwojte yon bèl imaj sou peyi l avèk kilti l. Myèl la, si n ap gade o pwen de vi rezo sosyo, se moun k ap fè videyo ki pou aprann ou yon bagay. Videyo ki pou ankouraje w. Videyo ki pou ouvè lespri w. Sa se yon myèl. Myèl la se yon moun k ap rakonte yon istwa ki ka ede w konprann lavi a pi byen. Myèl la, se Ayisyen k ap ede jèn yo reve. Reve yon lavi miyò. Èske sa m ap di, èske tout sa m ap di yo fè sans pou ou? Myèl la nou ka di, Ayiti se yon peyi twopikal. Ayiti nan Karayib la. Ayiti gen bèl lanmè, bèl plaj. Ayiti gen bon manje òganik. Ayiti gen bon moun ladan l. Myèl la, se yon moun ki deside ke l ap fè pwomosyon. L ap fè kontni ki pale de pwomosyon pou touris antre nan peyi a. Sa a se yon myèl. Myèl la nou ka di, se yon Ayisyen, lè l wè yon pwoblèm, li toujou ap chèche solisyon an. Tout moun sa yo nou ka gade yo kòm yon myèl. Men, rattlesnake la, koulèv la, sèpan ki gen pwazon nan bouch li a, ki moun nou te ka kategorize kòm sèpan sa yo? Sèpan pa konstwi anyen. Sèpan pa konstwi anyen, se detwi l detwi. W ap tande m? Sèpan an se yon moun k ap fè bri pou fè moun pè. Ayiti pa bon. Ayiti p ap janm chanje. Mwen p ap janm tounen nan peyi sa. Peyi de merde. Sèpan. Chak sa w bezwen fè, li gentan al chèche 20 000 rezon poukisa l p ap mache. Sa se yon sèpan w gen bò kote w. Tout sa w di pa bon pou li. Ou wè si w di syèl la ble, sèpan di w non monchè, sòt, egare, bègwè. Ou pa wè syèl la e vèlvè. Paske e sèpan pap dakò avè w menm. Depi se nan wout pozitif la w ap fè, sèpan ap chache yon mwayen pou l dewoute w, pou l di w ke w pa konn sa w ap fè a, e ou pa bon, ou pa bon. Sa w ap fè a pa bon. Paske l pa ka bon pou li. Se anpwazonnen l konn anpwazonnen. Ok? Se defèt li konn defèt. Se sa l konn fè. Konbyen sèpan ou konnen nan milye ayisyen an la a k ap detwi lavi ti jèn yo? Konbyen sèpan ou konnen ki koz ke Ayiti nan eta l ye la a? E konbyen sèpan ou konnen ki nan yon seri de pozisyon kote ke toutotan se pa myèl ki pran plas yo, Ayiti p ap fè yon pa. Sèpan pa konn fè siwo, frè m. Sèpan se pwazon l konn fè. Kounye a, men ou menm ki gen pil sèpan sa yo bò kote w, epi w ap tann pou Ayiti chanje. Ayiti p ap chanje avèk sèpan yo. Ayiti se avèk myèl yo l ap chanje. Ban m di w kiyès lòt moun nan kominote a ke nou ka gade kòm sèpan. Rattlesnakes, koulèv, bèt k ap trennen, k ap chèche kreye pwazon pou anpwazonnen yon pèp, pou anpwazonnen yon peyi. Ban m di w ki lòt moun nou wè nan milye pa nou an, paske mwen vle kenbe l nan kontèks ayisyen. Mwen vle kenbe l nan kontèks kote ke Ayiti nan kafou. Se swa l desann pi ba, oubyen l monte pi wo. Paske tout Ayisyen nan moman sa la, yo rann kont ke Ayiti nan twou. Men moun ki pa reyalize ke Ayiti nan twou a, oubyen sèpan yo, sa sèlman yo fè, se yo kontinye ap fouye toujou pou yo fè twou a pi fon. Men myèl la, petèt se moun ki A, sispann fouye, 2, ap eseye pou yo wè si yo te ka bouche twou an pou met Ayiti deyò. Donk, moun nan moman sa la, ki nan milye ayisyen an, ki reprezante tèt yo tankou otorite, gen moun ki bay tèt yo tit analis, gen moun ki bay tèt yo tit gwo save, moun ki konnen. M konn sa m ap pale a, se mwen pou tande. Tande m, se mwen k ap pale. M pa kwè m di bagay sa. Ay, ay, ay. E pa fò m ap pale non, frè m. Lè moun sa yo, se negatif la yo konnen, se pwazon ke yo konn manifaktire, epi se yo menm ki gen gwo mikwo nan bouch yo, se yo menm sou rezo sosyo a ki gen konbyen mil moun ap swiv yo. Epi se yo menm ki nan krann tèt ou tout lajounen, k ap fè w sonje ke Ayiti pòv jodi a, Ayiti ap pòv demen, Ayiti ap rete pòv, Ayiti p ap janm chanje. M anvi ba yo Matye 4, Matye, m anvi ba yo Matye 4 la wi. M kwè se Matye 4 vèsè 10 ki di retire-toi de moi Satan, car il est écrit. Ay! Nou gen pwoblèm wi nan peyi sa. Anpil bagay pou nou chanje. Ann mete pou sèpan yo. Ou wè sèpan yo? Chak fwa sèpan an pale, li fè moun dekouraje. Chak fwa sèpan an ouvè bouch li, li fè moun pè. Chak fwa sèpan an ouvè bouch li, li fè Ayisyen parèy mwen, parèy ou, li fè w santi w dekouraje. Chak fwa sèpan an pale, li fè w santi ke ou pa gen espwa. Chak fwa sèpan an pale, l fè w santi kankou ou fè tout vi w Ayiti. Ou depanse yon ti kòb, ou achte yon ti tè, ou konstwi yon ti kay, w ap mande Bondye pou lè w pran retrèt ou pou al viv nan peyi w. Depi kote w ye a, sèpan an di w Ayiti p ap janm chanje, se lajan w t ap gaspiye. Retire bagay sa nan tèt ou. Rete deyò pa vini. Ayiti pa bon, Ayiti p ap janm bon. Tout moun sa yo, mwen vle pou idantifye yo kòm sèpan, kòm koulèv. Chak fwa yo di yon bagay se pwazon, pwazon, pwazon k ap sot nan bouch yo. Kanpe lwen moun sa yo, se sèpan yo ye. Èske w tande m? Èske w byen konprann sa m ap eseye esplike w la? Sèpan an, se tankou pwazon k ap antre nan tèt ou chak jou. Pandan ke m ap pale de myèl avèk koulèv k ap simaye pwazon an, fòk mwen di w ke gen yon gwo diferans ant di laverite avèk simaye pwazon. Ok? Yon myèl gen dwa di w gen yon pwoblèm wi la. Men kisa nou ka fè. Sa vle di li idantifye pwoblèm nan, epi li pwopoze yon solisyon. Oubyen ou vin avèk yon solisyon, epi li ede w reflechi pou nou ka gade l ansanm. Kisa k posib? Mwen wè koulèv k ap anpwazone a, ou konn kisa l di li menm? A, la vo lapèn monchè. Pa gen bagay konsa. Tout bagay fini. Bay vag. Sa a, se yon koulèv. Kanpe lwen koulèv yo. Yon myèl, se yon moun ki vle pote yon amelyorasyon. Pwoblèm nan vini, li chèche pou l wè si l te ka pote yon amelyorasyon. Mwen wè koulèv la. Depi w gen malè w al rakonte koulèv la pwoblèm ou frè m nan, aah l ap fè w pèdi espwa. Ok. Imajine w ou marye, ou gen madanm oubyen mari w, epi nou gon ti pwoblèm. Ok, gon ti bagay k ap pase, ki ap kreye yon ti pwoblèm nan kay la. Si w al kote yon myèl, w al pale avè l, l ap di w, a, m pa kwè sa w di a se vre. Ou konnen entèl se bon moun li ye, petèt li ka fè yon ti erè, men chita pale avè l, ou konprann mwen, pou nou wè si nou ka rezoud sa. Nou gen de bèl timoun, met tèt nou ansanm pou nou ka avanse. M pa kwè se yon pwoblèm ki ka koz pou sa ale pi mal. Ou gade pou wè kijan w ka jere sa. Sa se yon myèl. Lè w gen yon zanmi w ki yon myèl, se sa zanmi w la ap di w. Ou wè koulèv la? L ap di w, ee, ou pa t menm te byen di m bagay konsa, men m te gentan wè sa lontan. Ou pa kite vagabon an, ou pa kite salopri a. Ou ka jwenn yon pi bon gason, ou ka jwenn yon pi bon fanm. Hein? Kite moun nan monchè. Depi dat sa, li pa ka sesi, li pa ka sela, li pa vo anyen, li pa, gade li mete pase genyen nan pawòl la. Epi l kraze relasyon w. Donk, a chak moman nan lavi w fòk ou idantifye, lè w ap tande yon moun, èske se yon myèl w ap tande, oubyen èske se yon sèpan ke w ap tande? M pa kwè m ap pale pou granmesi. M pa kwè m ap pale pou granmesi. E si sa w wè m ap, si m ap, si sa m ap di an, ou twouve l enteresan, depi kounye a m ap mande w pou abòne a chanèl la. Paske se tip de pawòl sa yo ke mwen vle pote pou nou nan chèn nan, ki pou ede w wè bagay yo yon lòt jan. Paske gen twòp moun k ap pale bagay koze negatif sou rezo a. Gen twòp move enfliyans. M pa vle pou m se yonn nan pami moun sa yo. Donk, chèn sa se yon chèn ki enpòtan pou abòne sou li. Dekwa lè gon bagay ki soti, pou w ka jwenn li. Ok? Li enpòtan tou pou w ka like videyo a, lè fini pou w pataje l. Paske yon ti koze konsa, se pa yon bagay ki pou rete a nou de. Se bagay m te konn chita ap pale avèk zanmi m lakay mwen, oubyen nan antouraj mwen, e ke m deside parèt tèt mwen sou rezo a pou m ka pale avèk tout moun ki pale kreyòl. Donk, mwen vle reach tout moun ki pale kreyòl. Ok, so, sonje abòne. Ok, ann kontinye. Kounye a la, ann gade myèl yo avèk sèpan yo, myèl ak sèpan ayisyen yo ki sou rezo sosyo yo. A chak fwa ke yon bagay rive an Ayiti, gade kijan kèk moun reyaji. Ann di yon Ayisyen reyisi. Nan moman sa la, gen Ariana, gen Abigaël, nou genyen Ayiti k pral nan Coupe du Monde, nou gen anpil bagay de pozitif k ap pase nan kominote ayisyèn nan. Men ann gade kijan kèk moun reyaji. On Ayisyen reyisi, epi on moun kanpe l di w ke a, li pa vo anyen. Sa l fè a, li pa vle di anyen. Zafè pa l l ap jere. Kijan w ta ka kategorize moun sa la? On myèl oubyen on sèpan? Moun nan fè bagay la, yo di w, a, sa pa bon. Bagay sa fo. Li fake. Sa misye ap di a pa fè sans. Sa se on myèl oubyen on sèpan? Oubyen moun nan fè on bagay ki ke tout moun wè ki senbolik. On bagay yo wè ki gon potansyalite pou l pote on bagay pozitif nan lavi chak grenn Ayisyen oubyen nan avni peyi a. Epi moun nan kanpe l di, a, li di, a, ke ou wè tout moun ap pale, tenten n ap pale, paske bagay sa li p ap chanje anyen. Jan w wè Ayiti a, e konsa l ap rete. Se konsa bagay yo ye. Sa se on myèl oubyen on sèpan? Lè Ariana te antre nan House of Challenge, mwen menm pèsonèlman m panse ke li mete yon limyè sou Ayiti. E limyè sa ke l te mete sou Ayiti an briye tèlman klè ke gen sifizaman de Ayisyen ki wè l, ki antre nan lojik la. Afriken yo wè l tou wi. Epi ki akonpanye l jiskaske li vin genyen House of Challenge. Men ou konn son seri de moun gade? Yo di, a, se plis views li bezwen. E popilarite l ap chèche. Sa se yon myèl oubyen yon sèpan? Gen lòt moun ki prese di, a, sa l al fè a pa itil. Li p ap chanje yon mèrd. Se tenten l al fè. Ok? Se vye jwèt l al jwe, bagay ki pa menm, ki pa menm vle, li pa gen okenn senbòl, li pa senbolize, li pa vle di yon mèrd. Se makak l ap fè. Sa se yon myèl oubyen yon sèpan? Tout sa w wè m ap di yo la, fòk ou chèche pou w ka konprann, pou w ka idantifye mantalite koulèv la, sèpan an avèk mantalite myèl la. E lè René te di m sa, li te di konsa ke nan fòk ou chèche idantifye kiyès ki bò kote w. Èske se myèl lan ki bò kote w oubyen èske se sèpan an ki bò kote w? Donk, si se myèl la ki bò kote w, rapwoche l pi pre w paske li ka itil ou. Men si se sèpan an ki bò kote w, frè m, pa chèche chanje l. Pa chèche chanje l. Jis ekate l. Paske nenpòt jan w vire l, myèl la ap toujou ba w siwo, sèpan an ap toujou anpwazone w. Donk, chèche idantifye kiyès ki bò kote w. E wè lè se sèpan an ki bò kote w, ban m di w poukisa l danje. Lè w chita nan lavi pèsonèl ou, ok, nan 24 èdtan ke Bondye ba ou a, epi sèl bagay w ap tande nan zòrèy ou se pwazon, konbyen tan w panse l ap pran avan w kòmanse kwè nan sa w ap tande a? Sa vle di sèpan an, li pi fasil pou l endoktrine w. Paske li mete dout nan ou. Li fè w wè pwoblèm nan klè. L ap fè tout yon vi pou l konvenk ou. Ke kote w prale a p ap bon pou ou. Se tan w ap gaspiye. Ou wè sa m di w lan? Lè w chita w ap tande pwazon chak jou, ou sispann reve. Lè w chita ap pede tande pwazon, chak jou se pwazon k ap antre nan zòrèy ou, ou sispann eseye. Ok? Lè w se yon Ayisyen ki chita ap tande pwazon nan zòrèy ou chak jou, ou sispann kwè ke Ayiti ka chanje. Tout sa m di an fè sans pou ou? Donk, pi gwo danje a, se pa sèlman pawòl k ap soti nan bouch sèpan an. Pi gwo danje a, se lè pawòl sa a, vibrasyon sa a, li soti nan bouch sèpan an, epi li antre nan zòrèy ou. Li antre nan tèt ou. Ok? Donk, mesaj mwen vle pote pou ou menm k ap gade nan jodi a la. Mwen vle di w fè atansyon avèk ki moun w ap tande. Fè atansyon avèk ki son k ap antre nan zòrèy ou. Ok? Fè tout efò w pou pa kite moun ki bò kote w ap vide pwazon nan lespri w. Ban m ba w yon ti sekrè jodi a. Si yon moun ki bò kote w, w ap tande m? Si yon moun ki bò kote w, ki toujou ap pale avè w, ki toujou ap ba w konsèy, epi chak fwa moun sa fin pale avè w, ou vin santi w pi mal ke jan w te ye a aprè l fin pale avè w, poze tèt ou yon kesyon. Èske moun sa a se ede l vin ede w? Oubyen èske moun sa a se yon sèpan ki soti nan twou kote l soti a, ki vin detwi lavi w? M pa konn si w grandi Ayiti, gon ti bagay timoun te konn fè. Lè ke gen 2 timoun ki nan kòt nan katye a, epi timoun yo kòmanse vle, ou konprann mwen, yo anvi met ponyèt. Epi gen yon vagabon ki soti kote l soti avèk yon ponyen pousyè, epi l mete l nan mitan yo. Ok? Epi l ap, li bezwen pou yonn nan yo pran pousyè a voye nan figi lòt la pou dekwa pou batay la kòmanse. Paske li menm li vle wè bèl mèvèy. Sa pa gade l si gen tèt ki kase, sa pa gade l si gen ponyèt ki kase, sa pa gade l si gen yonn nan yo ki mouri. Ok? Donk, lide sèpan an, li egziste menm nan timoun. Èske w konprann sa m ap di w la? Moun nan, sa sèlman ki nan lide l, se pou l kreye yon bòz, se pou l fè yon bwi, se pou l kreye lòbèy. Paske chak jou li vle wè moun ap goumen, moun ap batay, moun nan dezespwa, moun nan pwoblèm. Ok? Ay! Donk, pou m fini, mwen panse Ayiti bezwen plis myèl e mwens sèpan. Ayiti bezwen plis moun ki renmen l, ki vle wè avni pitit li. Ayiti bezwen mwens pwazon k ap sot nan bouch pwòp Ayisyen an, k ap ateri nan zòrèy moun ki vle fè efò nan lavi a. Nou bezwen plis myèl. Ayiti bezwen plis moun k ap konstwi. Ayiti bezwen plis moun k ap ankouraje moun fè sa ki bon, ankouraje moun avanse. Ayisyen bezwen plis moun k ap di laverite. Ayiti bezwen plis moun ki vle kite espwa viv. Ok, paske on peyi pa ka leve, on peyi pa ka grandi si pifò moun ki ladan l se koulèv, sèpan, se pwazon. Se moun sa yo ke y ap tande, y ap okipe tout lajounen. Donk, mefye w de tip de moun sa yo. Kanpe lwen yo. Ou pa bezwen al goumen avè yo. Ou pa bezwen al goumen avè yo. Ok, ou konnen moun nan se yon sèpan li ye. Chak fwa l rele w, di, m ap rele w, pa bezwen okipe w non, e m gon bagay m ap fè la, kou m fini, m ap rele w. Ok? Lè w idantifye ke moun nan se yon sèpan li ye, lè w gen bagay serye pou w regle, pa chita al pale avè l. Al gaspiye tan w paske ou deja konnen kisa l pral di w. Èske m manti? Gen moun ou gen bò kote w, ou deja konnen nenpòt sa w al di moun sa, ou deja konnen ki repons l ap ba w. Donk, ann rete lwen yo. Se byen domaj ke anpil nan sèpan sa ke n ap pale yo, yo gen yon ekout ki anraje. Paske, m pa vle di l non, men gen de fwa m santi ke anpil nan nou Ayisyen, nou renmen negativite a. Ok? Nou wè l tankou se bòz, nou wè l tankou se plezi, nou wè l tankou se blag, n ap griyen dan nou. Men pandan n ap griyen dan nou an, mwen vle nou sonje ke se negativite k ap antre nan sèvo w. Pran yon ti tan pou kòmanse fokis sou moun k ap pale sa ki bon an. Pran yon ti tan pou kòmanse asosye w avèk moun ki vle al nan direksyon kote w vle ale a. Mwen vrèman swete ke ou jwenn yon ti bagay nan ti koze sa nou sot fè la, ti refleksyon sa nou sot fè la. Mwen swete ke ou rive jis kote nou ye kounye a la, mwen swete ke ou apresye l. Paske dèfwa, se pa ke ou pa t konnen non kijan bagay yo ye, men ou te vle yon lòt moun di w li yon lòt fwa. Nan peyi nou an mezanmi, gen de fwa nou konn ap di li lè li tan pou Ayisyen sispann pale Ayiti mal, li lè li tan pou sa chanje, li lè li tan pou Ayisyen sispann detwi peyi a. Men jodi a m la pou m di w ke myèl la ap toujou rete myèl, sèpan ap toujou rete sèpan. Men ou konn tande gon pawòl yo toujou di nan yon seri de diskisyon an Ayiti ke nou bezwen l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Si ou vle yon Ayiti miyò, fòk ou chwazi yon moun miyò. Ou vle Ayiti chanje, fòk ou chwazi yon moun ki vle chanjman. Ou vle Ayiti dous kon siwo myèl, fòk ou chwazi myèl ki pou dirije l, ki pou pote chanjman sa a. E si ou rann ou kont ke se sèpan yo k ap jere peyi a, ann konbat sa. Ann konbat sa. Ann wè si n te ka chèche jwenn nich kote koulèv yo ye a, epi pou n debarase nou de li. Ok, pou n retire yo kon nan zòn kote nou ye a, nan ti Ayiti cheri nou an. Epi pou n wè si n te ka mete plis myèl nan plas yo. Avèk sa, m pa gen okenn dout ke Ayiti m ap reve a, Haïti de mes rêves, jan m te ekri nan mizik ke mwen fè a, ke w ap jwenn sou chanèl sa a pou w tande. Ayiti m ap reve a, m panse avèk plis myèl kòm moun, m panse n ap rive wè l oubyen m ap rive wè l avan m mouri. Mwen renmen w. Mwen renmen nou tout. N a fè yon lòt ti koze, n a wè ankò nan yon lòt videyo. Tchaw!